Hi guys, this is Carl, your English teacher. Salut tout moun, se Carl, se pwofesè anglè w la. In today's lesson, we're gonna see this. Very important, guys. Let's get to it. Cardinal numbers. Let's go. Cardinal numbers. Cardinal numbers. Kisa cardinal numbers la ye menm egzakteman? Anpil moun toujou ap poze tèt yo kesyon, m pa ka konte, m pa konn kijan pou m di nonb sa. Donk, jodi a, mwen pote solisyon an pou ou. Nou pral aprann konte. Cardinal numbers, kisa l ye menm egzakteman? Se nonb ou itilize pou konte chak jou. Pou di ki kantite bagay ki genyen, ki kantite bagay ke w posede, ou ka itilize pou bay laj ou, etsetera. Ebyen jodi a, nan videyo sa, m pral montre nou fason ki pi senp lan, ki pi fasil la, pou nou konte an anglè. Let's get started. The first number is zero. Pwononse apre m silvouplè. Zero. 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 An anglè, zewo, ou di sa an anglè, se zero. Zero. Kòman m di en an anglè? Oubyen youn si m ap di sa an kreyòl? Se one. Let's go. One. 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 One vle di youn oubyen en. Kòman m di de an anglè? Se two. Let's go. Two. Two. W a pa pwononse. The W is silent. Please do not pronounce the W. It's two. Okay? The preposition. Menm pwononsyasyon. Let's go. Two. Two. Do not say two. No, that's not correct. That's two. Let's go. Two. Number two. Okay? Two. Kòman m di twa an anglè? Let's go. Three. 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 Three vle di twa. Ok? Let's go. Kòman m di kat an anglè? Nonb lan ki se kat. Kòman m di kat an anglè? Let's go. Four. Let's go. Four. Four. Ok? Or. Four. Four. Kòman m di senk? Let's go. Five. Five. Se pa fire. Se five. Let's go. Five. Five. E si m ap di sis an anglè? Let's go. Six. Six. Se son e. Let's go. Six. Six. E si m ap di sèt? Let's go. Seven. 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 E si m ap di uit? Let's go. Eight. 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 Do not say H, please. It's eight. Ok? E si m ap di nèf an anglè? Let's go. Nine. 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 Si m ap di 10 an anglè? Let's go. 10. Let's go. 10. 10. Number 10. 10. E si m ap di 11 an anglè? Let's go. 11. 11. 11. 11. E si m ap di 12? Kòman m di 12 an anglè? Let's go. 12. 12. La a W a pwononse. Se tw, tw, 12. Wè li? Tw, tw, tw. Elve. Ou fin di tw. Epi ou di elve. 12. Ou kole yo ansanm. Se 12. 12. E si m ap di 13? 13, mwen di 13. Let's go. Thir, m di yo silab pa silab, yon fason pou n ka pwononse yo pi byen. Let's go. Thir, thir, teen. Thir, teen. IR la, la, l pwononse tankou er. IR la, l pwononse tankou er. Fèmen bouch la. Let's go. Er. Thir. 13. Ok? 13. 13. Let's go. 13. 13. Ki vle di 13. Pa janm bliye pwononsyasyon sa, se 13. 13. In. Son teen. Let's go. 13. Let's go. Pou 14, kòman m di sa? Let's go. 14. 14. 14. 14. Let's go. E pou 15, kòman m ap di sa? Anpil moun te ka panse ke m te kapab di 15, but no, please don't. Let's go. 15. Fif, fif, teen, teen, 15. My sister is 15 years old. Ok? 15. Let's go. Kòman m di 16 an anglè? Let's go. 16. 16. Six, teen. 16. Ok? E kòman m di 17 an anglè? Let's go. 17. 17. 17. Kòman m di 18 an anglè? Se 18. 18. 18. Kòman m di 19? 19. 19. 19. My brother is 19 years old. You see? Let's go. Kòman m di 20 an anglè? Trè senp. Let's go. 20. 20. 20. W a pwononse? Wi, li pwononse. Let's go. 20. 20. Se tankou ou pa t pwononse T a la nan 20. Ok? 20. 20. Si w vle tou, ou kapab pwononse l nòmal, ou di 20. That's not a problem. But basically, for American people, they usually say 20. Let's go. 20. That's more natural. Ok? E si m ap di 21 an anglè? Li trè senp. M di se 20, ki se 20, epi m ajoute hyphen dèyè l. Ban m ekri sa pou nou an anglè. It's hyphen. Pou nonb konpoze yo, nou toujou mete hyphen ki vle di trè d'inyon ladan yo. Si w ap ekri yon nonb an lèt, li vrèman enpòtan pou w pa bliye hyphen yo nan nonb konpoze yo. Tankou pa egzanp, si m ap di 21, 22, 23, etsetera, fòk mwen ajoute hyphen nan, ki pou separe l pou fè l fè yon nonb konpoze. Donk, si m ap di 20, mwen di 20. Si m ap di 21, m ap di 20, m mete hyphen ki vle di trè d'inyon, epi m ajoute one dèyè l. Ok? Donk, si m ap di 21, m ap di se 21. Let's go. 21. 21. 21. 21. Ok? E si m ap di 22? M ap di se 20, ki se fòm bazik lan, e m separe l avèk yon trè d'inyon, epi m ajoute 2. Osi senp ke sa, wi. Se 22. 22. 22. E si m ap di 23? Let's go! Se 20, fòm bazik lan, m met trè d'inyon, epi m ajoute 3, ki vle di 23. 23. 23. 23, ki vle di 23. 24, 24, menm jan, 25, se 20, 5, 26, se 20, 6. Osi senp ke sa, wi. Trè, trè senp. Si m ap di 27, m ap di se 20, m ajoute hyphen si m ap ekri l an lèt. Ok? Epi m mete 7. 27. 27. E si m ap di 28? M di se 28. E si m ap di 29? Se 29. 29. 29. 29. Kounye a, e si m vle di 30 an anglè? Si m vle di 30 an anglè, men kijan m ap di l. Let's go. 30. 30. 30. ER la, li pwononse tankou er. Let's go. Er. 30. 30. T a, li pwononse tankou D. Tankou lè w ap pale, ou pwononse l tankou D. Let's go. 30. 30. 30. Oubyen ou kapab di 30. Ou pwononse l de fason natirèl. That's not a problem. Se pa yon pwoblèm ditou pou di 30, ok? Men, pou Ameriken an, de fason natirèl, yo pwononse l like d. T a, li pwononse tankou d. Tankou D. Let's go. 30. 30. 30. Let's go. Si m ap di 31, kounye a, m ap di 31. Menm jan m te di nou an. Donk, m ap ekri 30, m separe l avèk yon trè d'inyon, epi m mete one. Donk, si m vle di 31 an anglè, jan m te di nou an, menm jan avèk 21 an, w ap separe 30 lan avèk yon trè d'inyon si w ap ekri l an lèt. Let's go. M ap di se 31. Let's go. 31. Si m ap di 32, m ap di 32. Let's go. 32. 33. 33. 34. 34. 35. 35. 36. 36. 37. 37. 38. 38. E 39 ki vle di 39. Donk, lè m fin kite 39, m vle di 40 kounye a, m ap ekri konsa. 40. Let's go forward. D. T a toujou pwononse tankou D. Let's go. 40. 40. Anpil moun toujou konfonn sa. Ekri 40 an lèt, yo pa kapab. Yo toujou ap konfonn. Moun yo toujou gen tandans ekri l konsa. No, that's not correct. If you need to write it correctly, you have to write it like this. Se konsa 40 ekri an lèt. Se pa konsa. Ou pa mete l konsa. F-O-U-R-T-Y. No, that's not correct. The right form is like this. Let's go. F-O-R-T-Y. That's not U. There's no U in 40. Let's go. 40. 40. Ok, si m ap di 41, se menm pwosesis m sot montre nou pou 31 avèk 21 an. Let's go. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, e answit pou m di 50, m ap di 50. Let's go. 50. 50. 50. Menm pwosesis la. 51, 52, 53, 54, etc. Lè m fin kite 59, m fin di 59, m vle di 60 kounye a, an anglè se 60. Let's go. 60. 60. 60. Ok? Si m ap di 70, m ap di 70. 70 or 70. Se swa w pwononse T a de fason natirèl oubyen ou pa pwononse l. Ou just di 70. 70. 70. It's not a problem. Ok? Let's go! Si m ap di 80 an anglè kounye a, se 80. 80. T a pwononse tankou D. Oubyen si w vle pwononse l de fason natirèl oubyen de fason bazik, w ap di 80. That's not a problem. 80. But basically, for American people, they say 80. Simple as this. 80. Bazikman, pou Ameriken yo, yo pwononse l tankou D. T a pwononse tankou D. Like, se 80. 80. Simple as this. Osi senp ke sa. Let's go! Si m ap di 90 an anglè, m di se 90. 90. Se swa m pwononse T a tankou D, oubyen m bay pwononsyasyon natirèl li ki se 90, oubyen m di 90. 90. 90. Ok? 90. Let's go! E si m ap di 95? Si m anvi di 95, kòman m ap di sa an anglè? 95. E si m vle di 93? 93. Si m ap di 98? 98. 99? 99. That's correct. Kounye a la, apre m fin di 99 ki vle di 99, m vle di 100 ki se nonb lan. Ok? M ap di sa. Let's go. 100. 100. 100. 100. 100. 100. H la li gen son. Ki vle di li se yon H aspire. Ok? The H right here is a voiced consonant. H lan la, li se yon H ki gen son. Si m vle di sa, an bon mo kreyòl, se yon H ki aspire, oubyen an franse. Lè H lan aspire, li gen son l, li gen pwòp son l. Lè l myè, myè a gentan vle di sa l vle di a. Donk li pa pwononse. Avan menm ou pwononse premye silab ki apre H la, ou fè yon lè soti, like, let's go. Let's go. Hundred. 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 Ok? 100, ki vle di 100. Ok? Si m ap di 101 an anglè, men kòman m ap di sa. Lè m fin di 100 ki vle di 100, m ap di and. Fò w pa janm bliye di and. Ok? Sitou lè w ap ekri nonb yo an lèt. Fò w toujou ekri and. Lè w fin di 100, epi w mete and one. 101. Gen moun, bazikman, nan konvèsasyon chak jou yo, yo pa janm di and. Yo just di 101. Ki pa poze pwoblèm. Men lè w ap ekri l, oubyen si w vle parèt plis fòmèl lè w ap pale, ou just di 101. E si m ap di 102 an anglè? Kòman m ap di sa? M ap di 102. Si m ap di 104, 104. Don't forget the and, and, 104. Si m ap di 105, m ap di 105. Si m ap di 109, m ap di 109. Si m ap di 110, 110. 110. E si m ap di 115, se 100 nou genyen an, ki se fòm bazik lan, epi m ajoute 15 sou li, an anglè nou konnen ki se 15. 115. 115. 115. Ok? Si m ap di 120, m ap di 120. E si m anvi di 150 an anglè, kòman m ap di sa? M ap di se one 150. Ok? 150. E si m ap di 199? Li fasil. Kòman m kapab di sa? Si m vle di 199 an anglè, kisa m ap di? M ap di se one hundred and, kòman ou di 99 ankò? Se 99. 90. 199. Osi senp ke sa. E si m vle di 200 an anglè kounye a? Trè fasil. Kòman m di 2 an anglè? Se two. Epi kòman m di 100? Se hundred. Se 200. Osi senp ke sa. Simple as this. Let's go. 200. 200. 200. Let's go. Si m ap di 508 an anglè, m ap di se 508. 508. Pi souvan, nou jwenn anpil moun di 508. It's not a problem. It's kòman m di 508 an anglè? M di se 508. Oubyen, nan konvèsasyon chak jou, nou toujou di 508, nou pa di N nan. But when you write it, please put N. Okay? Let's go. E si m ap di 900 an anglè? Nou konn kòman yo di 9 an anglè? Se nine, e m ap di hundred. Let's go, 900. 900. 999. 999. Kisa m bliye mete la a? Se and. Lè w ap ekri l toujou ajoute and. Ok? 999. 999. That's not a problem. It's okay. Let's go. Si m ap di 1000 an anglè, ki se yon nonb. Donk, m ap di 1000. 1000. Let's go. Thousand. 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 1000. 1000. Let's go. Si m ap di 2000 an anglè, se 2000. 2000. Si m ap di 2005 an anglè, se 2005. 2005. Let's go. 2010. 2010. 2010. 2015. 2015. 2015. 2015. 2015. Ok? Lè n ap bay dat sitou, nou di l yon fason ki trè natirèl, men ki, like, very casual. We just say 20, nou just di l an de, ou di l pa gwoup. Ou just di 20, epi ou di 15. Ok? Lè n ap bay dat sitou. Anpil moun renmen di sa, se 2015, 2020, 2021, 2025, 2028. That's okay. Let's go. Si m ap di 2025 an anglè. 2025 an anglè, se 2025. Se two, epi w di thousand, epi w di and 25. 2025. 2025. Lè w ap bay dat d'une manière générale, yo toujou fè sa. Like yo di l an gwoup, se 2025. 2025. Ok? But natirèlman, nou di 2025. Ok, si m ta di 90 000 an anglè, 90, nou konn kòman yo di sa. Nou konn kòman yo di 1000. Osi senp ke sa, n ap just kole yo ansanm. 90 se 90. Kòman yo di 1000? Se thousand. Donk pou m di 90 000, mwen di 90,000. Osi senp ke sa, wi. 90,000. Ok? Let's go! E si m vle di 100 000 an anglè? Kòman yo di 100 an anglè? Nou di se 100, e pa vre? Wi! 100. Epi m ap di thousand dèyè l pou fè 100 000. Se 100,000. Ok? 100,000. Let's go. 500 000. Si m vle di sa, 500 000. Kòman yo di 500 an anglè? Se 500. 500. Donk, m ap mete 1000 dèyè l ki se thousand. 500,000. 500,000. Ki se 500 000. Donk, pou m di yon milyon kounye a, ok? Pou m di yon milyon an anglè, m just di sa, one, epi m di million. Let's go, million. Million. 1 million. 1 million. Donk, se te objektif mwen sa pou jodi an, pou m te fè nou konte de zewo jiska milyon. Donk, si videyo a enterese w, pa bliye pataje videyo a, renmen l, epi kite yon kòmantè. Mèsi anpil, n ap wè nan yon pwochèn videyo.